Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen an. Jodi a m vin yon senp ti videyo, se kòman m fè yon bon ble avèk pwa vèt. La mwen moutre nou pwa mwen te mete bouyi nan kòkòt la, m te mete li bouyi, m renmen mete pwa vèt bouyi anvan m fè manje avèk li. La, m mete chodyè a sou dife, lè m mete li sou dife, m kite l byen cho, lè fini mwen mete lwil la ladan. Sa se chodyè a, lè m fin mete lwil la, li gentan cho, kounye a m pral vide pwa. Sa m fè, mwen pran pwa a, mwen pase li nan paswa. Lè fini mwen ajoute li nan chodyè a pou l ka byen fri. Gade pwa kounye a, epi lè l fri, n ap di m ki diferans nou wè. La, se pwa m ap brase li, brase l, brase l, brase l. M te kite l fè yon fri pou yon 3 minit, lè fini m te fè yon brase li. La m sèlman ap montre nou kòman li kòmanse fri. Nou wè yon gran diferans lè l byen fri avèk lè l poko fri. Ha! M te di nou nou t ap wè yon diferans. Rete branche. La, sa m ap fè la, mwen ap ajoute kokoye a nan pwa. Pandan pwa fin fri, m ajoute kokoye a. Lè fini, m ap kite kokoye a byen kwit anvan mwen ajoute epis mwen. La, mwen ap ajoute kokoye a, ajoute kokoye a. Lè l fini, mwen brase li. M te fon kite li bouyi pou yon bon 2 minit. Apre sa, lè l fin byen bouyi, nou wè sa, m lave yon ti ten a pèsi, lè fini piman, mwen mete ladan. Avèk epis la, m ap mete ladan. Sonje tout sa w ta renmen nan ble a, mete li kounye a. Piske lè dlo a bouyi, ou ka fè yon ti goute l pou wè si l manke sèl, lè fini w ajoute sèl. But, nou konnen epis gen tout bagay ladan, m pa tèlman fò nan sèl la. Eskize m, se nan brek mwen ye, m chita deyò a la, m di ban m lage videyo a. Ban m fè voice recorder a pou m lage videyo a pou nou. Si n tande yon ti bri, se van k ap vante, m chita anba yon bèl pye bwa. Ok, la se tout sezon yo m ap ajoute. Nou wè m ajoute yon ti adobo, yon ti poud laj, yon ti poud piman zwazo avèk yon ti sèl. Lè m fini, mwen brase li. Lè fini, mwen te kite l bouyi pou yon bon 3 ou 4 minit pou tout bagay te ka byen melanje ansanm. Lè tout bagay fini, sa se, si w vle w ka ajoute sazon, goya, magi. M ap moutre nou si w vle w ajoute magi, si w vle w ajoute ti poud sa nou wè nan men m nan. Men se sa m ap ajoute. M p ap ajoute tout pake a, paske nou konnen epis gentan gen tout bagay ladan. Lè m fin ajoute tout bagay ankò, mwen brase li. Lè fini, m fon kite l kwit pou yon minit. Apre sa, mwen mete menm dlo sa. Sa se dlo pwa te bouyi a. Mwen te mete li nan yon bòl, se pa, nan yon lòt bòl. Lè fini, lè pwa m fin byen, byen bon, lè fini mwen lage dlo a ladan. Lè m fin mete dlo a, mwen kouvri li pou l ka bouyi. Pandan dlo a bouyi, sa mwen vin avèk nou, moutre nou kòman pou nou lave ble a. Fò w pran tan w lave ble w, diri w, mayi moulen, tout sa w ap kwit, sonje ke fò nou byen lave li. Sa se non ble a mwen t ap montre nou. Wi, m t ap tou montre nou ki kalite ble mwen itilize la. Nou wè m ap lave l, ou lave l, ou lave l, ou lave l. M te gentan lave li, byen foubi li deja, but nou konnen kòm m ap rekòde li, li fon difisil pou m byen foubi li, but m byen, byen foubi li anvan mwen te vin avè l nan kamera nan senk lan. Lè m fini, sa m te ba l yon dezyèm dlo, nou pa t wè sa, sa se twazyèm dlo a. Nou wè jan diferan, ki diferan antre premye avè twazyèm dlo a? Sa vle di fò nou pran tan nou pou nou lave. Pa di yo, yo nan sachè, yo pa sal. Tout sa n ap manje anvan nou mete nan chodyè a, lave yo. La lè ble a fini, mwen pran ble a, mwen mete li nan chodyè a. Se pa anpil ble, m t ap fè yon ti kal ble. Mezi dlo nou wè m te mete a, se sa m te mete ase. Paske lè w ap fè ble, m pa renmen ble pat, m renmen li grennen. E pa ajoute anpil dlo lè w ap fè ble, pou li pa pat nan men w. Si w renmen ble pat, pa gen pwoblèm. Men, byen si ke pou ble a pa pat, pa mete anpil dlo. Lè m fini mete ble a, m te brase, lè fini m kouvri li. Lè m fin kouvri li, nou wè m leve l, kounye a m ap brase l, m ap retire piman. Nòmalman, m konn gentan retire ten a pèsi a, but mwen te bliye paske m t ap fè yon lòt videyo pou nou. Videyo krab la, m te fè l pou nou, e sa fè nou wè m te gentan bliye retire ten an, but la nou wè m ap retire li. Avèk bè a, mwen te mete yon ti bè nan dlo a. So, yon ti videyo tou senp, tou pa gen okenn bagay konplike, se yon ti pwa vèt avèk ble, lè fini epis ou tout bagay ou trè senp. Mwen te manje li avèk sòs krab la nou te wè m te fè a. So, li toujou bon, nou konnen ble bon anpil anpil, mayi moulen bon, pitimi bon. Toutotan nou wè nou te ka manje manje sa yo, manje yo pito ke diri. Sa se senp ti videyo sa m te vin avè nou, kontinye pataje. Di yon zanmi ou di yon matant ou yon tonton, ale pase wè Koupe Dwèt Kwizin. E si w se yon nouvo abone, byenveni e ou p ap regrèt lè ou rete. M gen anpil videyo request ke nou ap mande mwen, PAP m ap fè anpe. So, si nou wè m poko poste yon videyo nou mande m fè, tanpri, pran ti pasyans avè mwen. So, pase yon bòn semèn, ke Bondye beni nou, and mwah!